Sèl fason ou ka ede nou nan kominote a, abòne ansanm avèk chanèl la, kite yon like pou nou, pataje videyo a. Ok, ou fin fè sa? Èske w abòne ansanm avèk chanèl la? Ou fin fè l? Ann ale! Bonjou, bonswa tout fanatik Reine Selina. Gade videyo a jiska lafen pou n te ka jwenn plis detay nan feyton sa. Gen yon pakèt bagay ki pral pase nan pati sa. Ebyen gade videyo a jiska lafen pou te ka konn tout sa ki pral pase nan feyton sa. Nan moman ke n ap pale la, Pè Kolo ansanm avèk Rafelay rankontre, sa vle di pral gen yon bèl djè. Si w ta renmen konn kisa ki pral pase nan epizòd la, kite yon like pou nou, pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou, pou di n kisa ou panse de epizòd sa. Ebyen nan moman sa, pral gen anpil bagay ki pral pase. E nou konn Pè Kolo li menm li pa jwe. Nou konn Rafelay li menm, li menm ansanm avèk Sirèn nan, yo de a pa jwe. Avan nou esplike w de djè sa ki pral fèt la, se Pè Kolo ansanm avèk Rafelay, n ap pran yon ti poz de dosye sa. An nou pran dosye Tchesi a. Tchesi li menm, li ta renmen pou l vin premye rèn. E Pè Kolo li menm, si l konn bagay sa, m p ap ba w manti, l ap tou met Tchesi atè. Sa vle di, Tchesi ka vin menm jan ansanm avèk Dodo. E Dodo li menm, li se yon tripotay. Li t ap geri lontan, men li pa sensè. Depi nèg la pa sensè, Rafelay pa sèvi ansanm avè l. E nou ka wè sa nan epizòd la. E Rafelay mèt di ke li konn tout bagay yo, li konn tout sa k ap pase Dodo. Men Dodo pa vle admèt, li pa vle admèt. E sa k fè Rafelay pa geri Dodo. E Sirèn nan di ke depi yon moun site non Rafelay, w ap geri. Si Dodo ta konn bagay sa pou l site non Rafelay 3 fwa, li t ap gentan geri. E jan m wè bagay sa ye la, bagay la mèt di w ke bagay la vin melanje. Sa k fè m di l vin melanje paske Rafelay pa ka konprann sa k ap pase a. Paske kaye sa a se yon kaye ki gen anpil bagay ladan. E Rafelay gentan li kaye a, li wè yon pakèt non moun. Non moun sa yo se non moun ke rèn nan te tiye epi li jis make non yo nan kaye a. Men Pè Kolo pa ta vle pou sekrè sa pran lari. Sa vle di depi kaye sa tonbe nan men yon lòt moun, m p ap ba w manti, Pè Kolo ap nan cho a tout rèn nan. Sa vle di nan moman ke n ap pale la, kaye sa nan men Rafelay. Se poutèt sa djèz sa pral fèt pase Pè Kolo ta renmen pou l pran kaye sa ki nan men Rafelay la. Ebyen Rafelay li menm, li kite kaye a la, l ap wè si Pè Kolo kapab pran kaye sa nan men l. Ebyen djèz sa pral yon bèl djèl. Si Pè Kolo ta pran kaye sa, m p ap ba w manti, Pè Kolo pral santi l fò, pase li pral santi l gen grenn nan bouda l, e l ap atake tout moun, e l bezwen touye Dodo. Sa vle di l ap toujou jwenn posiblite pou l touye Dodo. Ou konprann? Sa k fè Dodo poko mouri nan epizòd yo, oubyen nan feyton an, se akoz Rafelay, paske yo yon ti jan pè Rafelay. E Rafelay li menm, li pa montre w kòmsi yon nèg ki sou batay bagay sa yo. Paske Rafelay vle pou tout moun sensè. Men, Pè Kolo pa konn sa. Pè Kolo ta vle se li menm ki pou ap dirije zòn nan. Moun k ap dirije zòn nan, se Rafelay li ye. Pa gen lòt, pa gen de. Se Rafelay li ye, men Pè Kolo li menm li la, depi yon moun pa tande l, l ap tiye l. Sa vle di, Pè Kolo li menm li pa jwe ansanm avèk moun. Èske nou konprann sa k ap fèt la? Èske nou konprann sa k ap fèt la? Guys, depi lè n ap gade epizòd sa, feyton sa, depi lè n ap gade l, di m ki leson nou tire ladan. Koz nou pa kab gade yon si bèl feyton konsa pou nou pa tire okenn leson ladan. Sa pa fè sans. Aprè m ap tou di nou, chanèl sa li la pou analiz, li la pou l esplike nou tout sa k ap fèt nan feyton an. Se poutèt sa nou di w abone ansanm avèk chanèl la. Ou menm ki rive kote nou ye la, di ke ou rive kote nou ye a, kote nou pral site non, kote nou pral site non sirèn nan. Nou pral esplike w istwa sirèn nan. Sirèn nan se yon pwason nan dlo ki vin rekonèt Rafelay pandan Rafelay t al nan yon joune. Sa vle di nan joune Rafelay t ale a, Rafelay vin jwenn ansanm avèk pwason sa. Pwason sa se li menm ki sirèn nan. Ebyen sirèn nan vin renmen Rafelay. Sa vle di Rafelay vin gen yon pakèt fòs. Li vin gen yon pakèt fòs paske sirèn nan renmen l. Ebyen Rafelay t al viv anba dlo. Lè Rafelay tounen, men di ke Pè Kolo vin pa vle wè Rafelay. Depi lè Rafelay vin tounen an, li vin wè. Rafelay vin gen twòp bagay sou li. Ebyen tout sa Rafelay posede li ta renmen pou l pran tout. Ebyen sirèn nan p ap janm kite Bekolo pran yo pase sirèn nan renmen Rafelay. Haa nou pa t konn bagay sa yo, konprann? Ou menm ki te gade sezon 1 an, di sa nan kòmantè a. M ap wè si nou renmen Rèn Selena. Si w te gade sezon 1 an, èske sezon 1 an bèl? Sezon 2 a, m panse Pèkolo ap ba Rafelay pwoblèm, men sezon 1 an se Pè Zabi ki t ap bay pwoblèm. Èske nou te konn Pè Zabi? Si nou te konn Pè Zabi, mete dife anba kòmantè a. Mete dife guys. Mete dife guys. Konprann? Mete dife. Ebyen Rafelay li menm li kòmanse dedouble paske li wè Jessie vle trèt li. E Jessie di ke kaye a pat nan menl e rèn nan te di li menm kaye sa se nan men Jessie li ye. E rèn sa entèlijan anpil. Paske lèl vin wè Dodo ap gadel, li vin wè Jessie ap gadel on jan, lal vin sispèk. Alò Jessie li menm, lèl te vin wè rèn nan ap vini, li oblije al met kaye a yon kote poul tounen kot Dodo. Li jwe nan tèt Dodo, li fè Dodo pa di sa, e m konnen Dodo radote. Paske annapre, Dodo vin di rèn nan sa, kounye a rèn nan tou jwenn posiblite poul tou di Pè Kolo sa, ebyen Pè Kolo vin fache, m pap baw manti, si kaye sa te toujou nan men Jessie, Jessie te ka tou kadav paske Pè Kolo tap tou elimine Jessie. Kounye a la, Pè Kolo oblije bay vag paske l tande kaye a nan men Rafelay e l te bezwen diyèl ansanm avèk Rafelay, li oblije bay vag. E sa fè bagay la melanje. Lè w gade estatistik nou oubyen analiz yo, e nan fen ou plis jwenn e plis bagay nan epizòd yo. E sa k fè nou toujou di w gade videyo a jiska lafen pou te ka konprann, pou te ka konn tout sa k ap pase nan epizòd yo, ou konprann? Paske se nan fen gen anpil bagay ki ap pale, ou konprann? E poutèt sa nou di w gade epizòd yo jiska lafen. Ebyen guys, nou konn kijan bagay yo ye, so nou pap twò rete, n ap jwenn nou nan yon lòt epizòd. Ret branche, enjoy!